Pèp ayisyen, mwen konnen nou panike. Aprè 2 ka de kowonaviris ki konfime an Ayiti, se ditou pa moman sa pou n pran nan panik. Moman sa se moman pou n rete pi kalm. Paske sa se yonn nan prensip tout lòt peyi itilize aprè tout lòt dispozisyon yo pran. Yo itilize le calme. E se sa nou plis bezwen paske nou menm, nou pa gen sistèm denfòmasyon, nou pa gen sistèm de sante, donk nou bezwen rete kalm. Premye bagay, pa pran nan nenpòt sa nenpòt moun ap di pou n al fè. Kòman nou ka evite risk de kowonaviris si ke nou pa genyen kowonaviris? Mezanmi, si w pa gen kowonaviris, pa itilize kach nen. Pa itilize kach nen si ke nou pa genyen kowonaviris. Se sa tout lòt gran peyi yo, se mezi sa yo yo pran. E se sa OMS di. Donk sistèm denfòmasyon ki disponib tout jounen isit nan televizyon montre ke ou ogmante risk pou ke kowonaviris antre lakay ou lè ke ou itilize kach nen si ou pa genyen kowonaviris. Donk, kòman nou ka evite bese nivo risk pou ke kowonaviris pa rantre lakay nou? Kòman? Ijèn. Ki tip dijèn? Lave men nou avèk dlo ak savon. Asire nou ke n lave pous yo, asire nou ke n lave jwen yo, asire nou ke n lave zong yo. E lè n fini, seche men nou avèk yon papye jetab, ou dimwens, kite men nou sèch dan lè. Asire nou ke nou pa salye moun avèk bay moun lanmen ou bo moun nan moman sa yo. Paske se mezi sa yo ke tout lòt peyi pran e OMS rekòmande. Donk, genyen moun ki gen kowonaviris tankou jèn ki ale de jiska laj de 40, 45 an, kowonaviris ka lakay moun sa yo, poutan li pa devlope senptom. Men, lè ke moun nan pa devlope senptom, li gen kowonaviris, li ka pwopaje l bay lòt moun. Sètadi, mwayen ki pi entelijan pou ke nou itilize, se pa salye, chanje metòd de salitasyon nou. Paske nan peyi pa bò isit, moun renmen anbrase moun pou yo salye yo, bo moun, bay moun lanmen, sa yo chanje atitid sa, paske tout moun bezwen pwoteje tout moun nan moman sa. Yo chanje metòd la, kòman n salye kounye a? Se koud ou bay moun nan, ou dimwens ou salye moun nan avèk pye, nou frape de pye nou ansanm, sa k ap fèt, tout bagay anfòm, n ap boule, tchaw! Nou fini. Donk, lòt bagay, se moun ki genyen kowonaviris ki dwe itilize kach nen. Poukisa? Se paske nan moman moun sa ap etènye oubyen moun sa ap pale, l ap touse, goutlèt k ap soti nan nen moun sa tonbe avèk viris la. Donk, si yon moun pre l de mwen de 1 mèt de distans, moun ki pre l la, li ka tonbe sou rad ou oubyen nan men w, e w pa lave men w, mete l nan bouch ou oubyen nan nen w oubyen nan zye w, lè sa l ap antre lakay ou. Yonn nan bagay nou dwe konnen. Pa koute moun k ap di nou depi n respire dans l'air, depi n respire, n ap respire kowonaviris. Non. Enposib. Chèchè yo fè konprann e OMS fè konprann ke kowonaviris transmèt de yon moun a yon lòt moun. Men se pa lè w respire ou pran kowonaviris. Li enpòtan pou ke nou konnen e pou ke nou konprann tou nesesite pou ke si yon moun ou gen sentom kowonaviris, fòk ou rete an karantèn. Depi ou gen sentom nan, rete an karantèn pou ke w pa pwopaje l a fanmiy ou oubyen a lòt moun, a zanmi w. Se pou sa, si ou genyen l, donk ou dwe itilize yon kach nen e rete an karantèn pandan 14 jou. Paske aprè peryòd sa, li posib pou ke sentom yo bese lakay ou, e si ke ou grav, ou dwe chèche yon pòs de sante ki an Ayiti ke m pa konnen ki jan de mezi ke yo ap pran sou sa jiska prezan, se sèlman pale. Donk, mwen te pote mesaj sa pou nou pou ke m fè nou konnen pa itilize kach nen si ke n pa gen kowonaviris. Lave men nou anpil pa jou, itilize alkowòl jèl, lave men nou. 3, 4, 5, 6 fwa, tanzantan nou sot manyen yon bagay paske kowonaviris la li nan panpòt nou, kowonaviris la, yon moun ki te genyen l ki touche yon panpòt li deja la, yon moun ki te genyen l ki touche nenpòt lòt bagay ki lonje l ba ou, li deja la. Donk, meyè mwayen an se lave men nou regilyèman pou ke e evite mete men nou nan bouch nou, nan nen nou, nan zye nou pou ke nou pa rantre kowonaviris la lakay nou. Donk pa al achte nan famasi, pa al achte anyen ki gen a wè avèk kach nen si ke ou pa kontamine de kowonaviris. E meyè mwayen ou ka ede fanmiy ou, zanmi w, se salye yo yon lòt fason pou ke nou evite pwopaje viris la. Pa rete nan milye ki gen anpil moun, aglomerasyon. Kote ki gen anpil moun, si gen yon moun ki genyen l, paske pa gen moun ki konnen si moun nan genyen l, paske gen moun ki genyen l ki asentòmatik. Donk moun nan genyen kowonaviris sitou lakay jèn yo, li le pli souvan asentòmatik. Donk moun ki plis vilnerab a kowonaviris yo, se gran paran nou yo ki ale de laj de 60 an a kontinye. Donk jèn yo, lè w asentomatik sa pa vle di ke w pa ka bay yon lòt moun. Se sa k fè nou dwe evite menm nan fason n salye moun ni rete nan lye ki genyen anpil moun. Donk, an nou pran prekosyon sa yo, sispann pran nan panik pou ke nou pa pi vilnerab.